Zanmi m yo kouman nou ye? M salye nou nan non Jezikri ki gen tout pouvwa a. E m panse ti video sa m vin fè l pou nou espesyalman e pou m kapab rakonte nou sou kontinite e n ap fè sou zafè natiralizasyon an. Okontrè nou ap fè plizyè demach pou ou menm ki potko gen sètifika pou w kapab rive jwenn yon sètifika de proficiência na língua portuguesa. Kisa nou rive fè? M panse nou antre an kontak avèk divès enstans konsène. Lè nou di enstans konsène, pa egzanp, gen divès inivèsite, nou antre an kontak avèk yo. Ou menm lontan ou te bezwen fè yon kou nan CELPE-Bras, ou p ap bezwen fè kou sa nan CELPE-Bras ankò. Men pa rapò avèk inivèsite sa yo, ou pral kapab rive e fè kou sa gratis pou kapab natiralize w. E pa bliye ou menm k ap gade videyo sa, pa bliye kite yon like, pa bliye abone w ak chanèl sa, si w poko abone avèk chanèl sa, e pa bliye pataje videyo sa tou avèk yon zanmi w, yon fanmi w, yon moun ou konnen videyo sa kapab enterese l. Paske sijè sa yo ke nou ap debat kounye an la, se yon seri de sijè ki vrèman enpòtan pou ou. Pa egzanp, ou menm ki bezwen gen yon fiti meyè, ou menm pa egzanp ki panse ale Meksik, ou menm, ou dimwens ou menm tou ki bezwen pakouri Ewòp la nan yon youn, de, twa, 4 an, nan fason sa a, m panse moman sa, opportunity sa, li inik, ok, li inik. E m panse nan Brezil, li pa fasil, ok, li pa fasil. Paske kounye a pou w ta fè yon kou, fòk ou peye yon pakèt lajan, e si w pa ta kapab peye tou, fòk ou ta rive enskri nan CELPE-Bras, e CELPE-Bras yo pa fè l nan tout estado, yo pa fè l nan tout vil. Bon, sa fè anpil, kite anpil difikilte pou plizyè, ou dimwens santèn imigran rive jwenn kou sa. Men nou menm, nou chwazi e fè w jwenn li avèk anpil fasilite. Pwofite, anba videyo sa n ap kite link pou w kapab enskri, pe enpòt kote w ye nan Brezil lan, ou kapab enskri. Kou sa l ap kòmanse le 5 jen, nan mwa sa nou ye la, le 5 jen 2021 an. Pwofite moman an, paske moman sa li inik zanmi m. Ou menm ki bezwen natiralize w, ou menm ki bezwen fè sa, fè sa le pli vit ke posib. Pa kite yon raketè al manje lajan pou yo di w y ap ba w yon sètifika, e sètifika yo kapab ba w kapab menm fè w pran kòd avèk li. Paske zafè sètifika, polis federal resevwa anpil fo sètifika, men ou menm ki bezwen yon bon sètifika, mwen k ap pale avèk nou an, m pa raketè, okontrè, m se responsab, m se responsab de limigrasyon nan yon vil, e m se responsab tou pou kominote ayisyèn nan nan yon vil. Ou menm ki ap gade videyo sa, pataje l ak yon zanmi w. Anba videyo sa, m ap kite link pou w kapab enskri pou fè kou a. E sètifika sa l ap itil ou non sèlman pou natiralize, men nan anpil lòt kote ou kapab rive. Paske sètifika sa gen kote ou kapab rive avè l, ou kapab menm travay avè l pouvi ke ou gen yon kapasite nan lang pòtigèz. Pwofite de moman sa zanmi m, moman sa li inik, non pa m se Jean, m ap kontinye travay pou nou. Dakò? Mil mèsi.